Nou prezan nan kad premye seyans antrènman match enfliyansè ki gen pou fèt premye me a. Kòman nèg yo pou fèt la? Nou anfòm, n ap goumen. Ya, jodi a nou prezan nan kad premye seyans antrènman pou match premye me a. A ki santiman ke w ap fè premye seyans antrènman sa a? Bon, jèn yo reyini, e ou ka gade wè jan timoun yo gen anvi sa, yo te swaf sa. M panse premye me ap fè yon bagay ki ekstwòdinè nan peyi a kòm yo abitye fè l deja. An tèm de nouvote, an tèm de update, kisa moun yo kapab benefisye nan premye me a? M panse n ap fè bagay yo pi pwòp e pi bèl. E sa ke menm sou vant tikè yo, kòm ou konn wè nan jan daktivite jèn yo toujou gen brouhaha, p ap gen sa paske moun ap tou achte tikè l an liy. Se vini l ap vini li jès bay telefòn li, epi pou yo skane l ba li paske p ap gen moun k ap achte tikè devan baryè, pa gen tikè devan baryè. Men nan kad premye seyans antrènman sa a, èske enfliyansè nou wè la yo, se enfliyansè ou rive chwazi oubyen gen lòt ki poko rive toujou? Nèg Fidèl poko rive, Djiz poko rive, e Layou poko rive bò medam yo. Avè yo rès tout moun yo reponn prezan. Layou poko rive bò mesye yo, bò medam yo, epi Nèg Fidèl poko rive bò mesye yo avèk Djiz. Men tout ekip la sanse prezan. Men si w ap voye yon mesaj pou moun ki gen pou vini nan match premye me yo, se kisa l t ap ye? N ap di yo, yo mèt konte sou sekirite a, n ap pran tout mezi pou yo santi alèz, pou anbyans lan ka santi se yon anbyans ki favorab, kòm se lajenès k ap fè l, ke jèn yo ap tann yo, malgre yo fèmen pòt sou lajenès, men kanmenm n ap fè an sòt pou pòt la ouvè pou yo menm yo ka pase. Lè w di ou fèmen pòt sou lajenès, ou vle di kisa? Parapò a kisa tou? Paske tout sa yo mande jèn yo pou yo fè yo deja yo fè yo men yo pa janm benefisye anyen. Apre diplòm jèn nan son moto, apre lekòl klasik, apre pwofesyonèl, apre sa son moto l gen pou l fè trafik. Men jodi a si nou mete tèt nou ansanm nou gen yon pakèt bagay nou ka fè. Sa k n di jèn nan pote kole pou nou ka fè yon lòt gwo bagay. Èske nan enfliyansè ki la yo oubyen nan sa k te patisipe ane pase, èske genyen ou pa fè chwa de yo ane sa pou patisipe nan match yo? Nou fè chwa tout moun. Okontrè n ap tann, n ap tann rèn nan. Nou panse rèn nan ta sipoze fè pati match sa si l gentan antre Ayiti premye me. Nan rimè k ap kouri yo, èske n ap jwenn Melissa nan match k ap gen pou fèt premye me yo? Non, Melissa an sanksyon. Melissa an sanksyon, ou p ap jwenn Melissa. Paske nou sanksyone l. E paske m te mande pou l te fè yon retrè avèk rezo a, li pa t chwazi fè l, epi nou ba l yon sanksyon pou sa. Men m panse yon match, yon pwochèn match nou ka jwenn Melissa. Si l chwazi antre tèt li. Ok. Apre Senterèz, ki lòt kote n ap jwenn? Nou gen vil pwovens yo. Nou gen vil pwovens yo, nou gen Okap, nou gen Gonayiv, nou gen Okay, e nou gen yon match Pòdepè. E avèk jèn yo, nou gen pou n ale nan vil pwovens yo. Ok. Parapò a anons ou te fè nan show Chérubin an ke pwofèt la se fiti kandida pou pòs senatè, sa k te pouse w antre nan domèn, fè chwa sa a? Èske m kon sa? Èske m kon senatè? Non, ou fè, ou fè, ou kandida, fiti kandida. An nou fè anons lan nou fè, e nèg yo k mete m senatè, m tou kanpe an senatè. Lòt semèn. Yo mete m. Ou pran plas ou. Tou pran plas mwen. Lòt semèn nan se fiti kandida. Wi, se ekselans, wi. Ekselans, Pwofèt Mackenson. Wi. Nou te kontan, n ap la pou nou fè moun yo viv premye seyans antrènman. Si w gen yon mesaj w ap voye pou Ariana ki Togo k ap patisipe nan House of Challenge, se kisa l t ap ye? Mesaj la se n ap tann li tounen ak twofe a premye me pou l ta prezante twofe a Sentterèz. M ta renmen l antre ak twofe a premye me nan match la pou l prezante nou twofe a Sentterèz paske m panse l ap gentan tounen premye me pou l fè pati de nou menm. Ebyen pa gen pwoblèm. Nou te kontan gen w pou ti pale sa. Nou pral fè piblik lan viv premye seyans antrènman k ap fèt la Enfraza pou match k ap genyen premye me an. Sa fèt. Mèsi anpil. Mèsi anpil.